M ap salye chak moun ki pral pran ti tan pou gade videyo sa a. Nou konnen nou menm Boss Bens, modèl jenès la, fò n di bagay yo jan l ye a. E m gen yon ti tan devan m la, e avan ke m gentan check out, avan ke mwen ale West Palm Beach, m still Orlando. M vle fè yon ti pwen rapid sou bagay sa a. Gen bagay ki pa enterese m, m p ap antre ladan yo. M vle jenès la konprann yon lòt bagay. Pa kite pyès moun k ap vin pran nou pou egare la, m vin konprann. Mwen m fè le chwa pou m pa tande sa moun ap di, sa moun p ap di. Rapidman, m pral fè nou wè aklè sa yo p ap janm di nou. Kiyès daprè nou ki tire pwofi de konplo ki te fèt sou Boss Bens lan? Rodgers ki tire pwofi, m pral eksplike n. Avan m kòmanse, m te gen yon ti bout videyo te voye ban m yon zanmi ki sanble Florida k ap fè yon emisyon ki rele Gade Dodo. Misye di yon bagay, misye di ke ou vle ou pa, spot la lè sou Boss Bens li te ye, pa la, se pa. Misye tout nèg ap eseye fè buzz yo. M bezwen jenès la eseye, jenès la eseye konprann yon bagay. Yè, m t ap pale avèk les jumeaux nan yon live epi misye di, ah, kare, BS lage la. Bon, etan done ke m konnen BS se yon nèg depi lè m te tou piti, m pa t ko kite andeyò, BS te nan radyo, epi se yon nèg m gen anpil respè pou li. Se y a 2 semèn, m te nan Kawo Dinamik ki nan Boston, pa bliye sipòte yo. Epi m te pale a BS, paske menm si gen de moun nan mouvman, ou gen dwa pa janm gen anyen, ou pa janm pale a moun nan, sa fè 2, 3 zan, men moun nan still rete yon moun ou te konnen, yon zanmi, ou pa gen anyen avè l. Kounye a, mwen m pa t gen anyen a BS, se yon nèg depi lè m toujou Ben de Ben, Ben, Ben de Ben. Ou konprann, se yon nèg m apresye pou travay li, okontrè se misye ki mennen Junior Rigolo nan Bòdès Pasi. M pral fè yon ti lojik. Kounye a, lè m al pran yon ti tan m al tande BS, m vin reyalize ke BS pa reyalize ke tan an chanje. Se yon nèg, mesye, ou pa ka an 2020, w ap pale m de Félix Lamir, w ap pale m de, bon, menm mwen, mwen, de non an m konnen, m pa menm konn vizaj la, omwen m konn BS mwen menm. Men, m poze tèt mwen kesyon, menm si tout moun nèt ap eseye fè buzz, wi. Mwen menm si m ta rele BS, m pa t ap janm pale de Boss Bens, paske si jan BS ap di, paske Ayisyen gen yon mòd, lè l bezwen pran w pou enbesil, li di, oh, yo di w se w enbesil, yo di w se vòlè, yo di w. Lè yon nèg tankou BS ap di konsa, bon, gen moun ki wè Boss Bens kòm yon ti kon, men yon nèg chevwone, yon nèg dat ou nan biznis sa, si yon moun di sa, ou pa ta sipoze repete, men lefètke w repete, ou gen moun ki wè Boss Bens kon yon ti kon, sa vle di ou tou di moun ki pa t tande l la, ou tou di l. Paske dèfwa nèg yo bezwen joure moun, yo pa konn sa pou yo di. Jounen jodi a, mwen m ta, sa t ap fè m plezi pou m wè Félix Lamy, whatever, tout lòt gwo non m site yo, ki gon, chak kote ou pase, ki gon otèl ki rele sa, m ta renmen gon otèl Pòtoprens ki rele BS, lòt la Okap ki rele BS, se pa jounen jodi a m nan Rosen Center. Nèg sa fè anpil bagay, e pa gon otèl ki rele Hard Rock Hotel. Lè w rive ladan l, m t al Sendomeng, Punta Cana m wè youn, m al Las Vegas m wè youn, nenpòt kote w ye la gen youn, lè w rive ou wè se tout gwo atis yo, ansyen machin Madonna te fè tèl bagay, gran Michael Jackson yo achte bagay sa yo, sa vle di ou t ap wè mikwo BS te konn pale, sa gen 30 an, li t ap nan yon otèl konsa, ou t ap gade pou wè mikwo Ti Manno te konn chante, e rad Ti Manno te konn mete, ou te se bagay sa ou konn di jenès la, ou te ka fè bagay avèk yo. Men si ou gade pou wè, vwala poukwa anprann frè nou, nou pa reyalize tan an chanje. Ke ou vle ou pa, si yon nèg k ap eseye kraze Boss Ben, si yon nèg tankou BS, si l ap pale ou di, oh ben, on voit Boss Ben comme un petit con, men se ce petit con la a wi, yo te ouvri tout moun nèt sa yo t ap filme a. Sa vle di moun sa yo plis con ke le petit con. Sa vle di ke lè nèg la kanpe, tout moun ap fè deba kounye a, tout moun ap fè live, menm Carel ki pa t la, tout ap chache spotlight yo. E sa fè lè Rigolo di m konsa, oh, Boss Bens ou à l'honneur. À l'honneur de kisa? Dat Rigolo ap fè zen, ap fè buzz. Dat Rigolo ap fè 10 000 moun ap gade l avèk Pastè Mackenson. Kisa l itil nou? Jounen jodi an, si n ap di m à l'honneur, si n ap fè jenès la konprann ke nou te mete m à l'honneur, m te sipoze gen yon Nike ki siyen avè m. Michael Jordan te dwe rele m. M te sipoze gen Walmart kounye a k ap ban m dè milyon pou m fè piblisite pou yo. Ou pa wè nèg yo te bare nan, yo arete misye nan vòlè, misye gen yon bèl zye, yon ameriken. Misye annik sot nan prizon an, yo rele misye, gon yon konpayi mòd ki tou fè l miltimilyonè. Se sa m bezwen jenès la konprann. Mwen menm m vle Ayisyen avanse. Jounen jodi an, tout kote w pase, an Frans, Ayiti, Kanada, tout ap rablabla. Isit Etazini, men kisa sa itil? Kiyès ki pwofite de tout bagay sa yo? Moun ki te gen pa vle wè m, se lè sa y ap pale tout tenten. Jenès la ouvri zye nou. Kisa sa sèvi kounye a? Boss Ben vin plis popilè, men kisa, m pa jwenn yon goud de plis non. Menm yon konpayi ayisyen m pa jwenn ki rele m ki di monchè Boss Ben, men m ba w 100 dola pou fè piblisite non. Sa vle di kisa? Nou still ap pase jenès la nan tenten, nou still ap chache like, chache view. Tout moun ou te wè la yo, chache like, chache view. Kisa yon nèg pral vin di m la? Oh, Boss Ben tu es à l'honneur. À l'honneur de kisa? À l'honneur pou m pale nan mikwo nou? Se pou se sa pou nou eseye konprann. N ap mete jenès la nan tenten, n ap fè l fè tenten, valè moun ki fè hit la, kisa l itil nou? M t ap konprann m alonè, se lè jounen jodi an, epi maten leve, m leve maten an, epi konpayi Adidas rele m Boss Bens. Tout moun ap pale de ou, men kounye a yon kontra 2 milyon, 3 milyon, e sa jenès la pou l eseye konprann. Tankou BS k ap di, oh, li lè li tan mesye nou pa ka pale de rad men, yo, kijan nou pa pale de rad la? Sa vle di, si nou menm nou fè chwa nou, nou sal, BS pa t gon on liy vètman, e lòt XY ki te animatè yo pa gon liy vètman, yo pa gon liy rad. Fò m di nou tou, gen yon bann nèg ki gen liy bagay yo nou pa sipòte yo. Sa vle di ke se sa pou nou konprann jenès la. Gen nèg ki fristre paske tan yo pase. M t ap konprann. Ok m pa t pran anpil tan m tande, m t ap kontan si BS te di bon, depi l Kanada li menm, sa m fè Kanada gen anpil nèg ki pa fè l, jiska mentnan lè w ouvè televizyon Kanada ou wè Boss Benz nan televizyon, sa vle di Boss Benz bagay, nèg la pito ap di oh, oh gen moun ki panse lè w pale kreyòl, men yo, nou pa ka batay ankò. Anpil nan nou, sa fè 45 an, 50 an nou nan radyo, nou nan televizyon, nou egri paske nou pa bay ti jèn chans, paske ti jèn nan lè n parèt nou panse l nan konpetisyon avèk nou. Jounen jodi an, se nòmal pou m di yon tonton BS ki kanpe te fè yon non men ou fè non men m konprann sa men, men kisa ki Kisa m ka tire de sa man? Se jis yon BS ki chante, k ap pale bèl, gen bèl vwa, bon, men èske m ka rive yon lekòl an Ayiti pou m al aprann kòman BS te kòmanse? Se pou sa m ap batay mwen menm. Se pou sa m ap batay. Le jumeau mò la, se pou sa m ap batay. JS ap pale, pale de rad nan showbiz, men ou pa ka fè showbiz ou pa pale de rad. Se kòmsi w ap pale de la mòd epi w pa pale de rad. Si yon nèg fè chwa pou nan showbiz w ap mache an ranyon pou w sal, se ou menm. Paske ou pa ka nan showbiz, se kòmsi w ap pale de chabon, w ap vann chabon, ou di w p ap sal men w. Se kòmsi ou di, w ap pale, ou se doktè, w pa pale de bistouri. Se kòmsi ou di m se animatè, w pa pale de mikwo. Kòman w fè yon nèg ou nan showbiz, se showbiz w ap fè, fò w abiye. Pa vin pran jenès la lè lefèt ke menm nou anpil nan nou, nou echwe, epi nou panse n ap vin bay moun la. Epi, BS kanpe, BS di, gon pèt. Men, festival Orlando la, yo te sipoze rele m jounen jodi a, paske gen yon bann lòt festival la ki nan Ozetazini ki jalou paske yo menm, malgre tout sa yo fè, yo gen plis ane ke festival sa a, hit sa a pa fèt. Li pa fèt. Paske tout moun ap pale de li, ke w vle ou pa aktyèlman ap pale de li, men mwen menm kisa li itil mwen? Li itil festival la. Gen moun Ayiti ki pa t menm konn festival Orlando sa a. Gen moun Miami la a pa t konnen l, gen moun la Orlando pa t konnen l. Gen moun m konn envite yo, yo pa konn non bagay sa a. Men ane pwochèn y ap vini. Men lòt festival yo ap di, oh non, ou pa t dwe envite nèg yo lakay, kòman pou yo pa t envite yo? Si nou menm n ap trete animatè an kokorat, si nou menm n ap trete yo jan nou vle, sa vle di ke si nèg sa yo respekte yo, envite kote y ap dòmi, paske yo jalou. Se yo, yo ta renmen se de yo t ap pale. Lè nou te fè lòt bagay nou Miami la, èske moun sa yo te rele nou? Nou jalou. Dèfwa Ayisyen ap di w pa fè si, pa fè sa, pa okipe l, se jalou l jalou. Sa vle di kisa? Lè BS kanpe, BS di kòmsi, kòmsi son, jan l di, se kòmsi son on spektak, kòman m te ekri bagay sa, on spektak sal. Spektak sal la, ou wè gen moun ki t ap batay. Poukisa w pa di lòt moun ki t ap jape sou Boss Benz yo? Tout lòt fake animatè sa yo k ap chache, ki mete Guy Wewe kanpe on kote, epi yo pran spotlight lan, epi y ap chache view, y ap chache like. Lè w di BS di spektak sal, pa gen spektak sal la. Lè Sweet Micky kanpe lap di betiz lan la, Sweet Micky te prezidan, BS ou te direktè jeneral nan tele TNH. Sweet Micky kap desann pantalon li di tout kalite bagay yo, li pat sal. Ann serye man. Sweet Micky t kanpe kap di betiz, kap joure manman moun, li pat sal. Eske toujou yon moun te joure manman moun la? Lè nèg la kanpe li di oh, ou son spektak sal. Bon, petèt yo gen dwa pat envite BS ane sa. Li gen dwa te fè BS mal. Pandan map di w sa mwen BS se zanmi m, se yon gran paran, m respekte l, m di w gen 2 semèn m te pale avè l, sa petèt gen 2 zan n pat pale, men yon zanmi te nan Kafou Aktè e Kafou Dinamik, Boston, li di oh BS se, li se tonton BS. Oswa BS se tonton konsa m rele BS, epi sa li rele m back. Men jis pou m di w m pa gen anyen pèsonèl, men m pap dakò pou yon nèg ap vin itilize vwa w, ap panse w ka vin braze Boss Benz. Pa gen spektak sal ki te fèt la. Tout moun pale de Orlando Caribbean Festival, menm mè Orlando a la ta sipoze voye yon plak bay Boss Benz paske lefètke y ap pale de vil la gen moun ki pa t menm pou tande pale de li. Tout Kanada an bann ti chen ap jape ou ou ou, Etazini ap jape ou ou, tout kote ap jape. Sa vle di festival sa gen moun k ap vin dekouvri l lòt ane. Pa gen spektak sal la. E nou n ap di pa gen move piblisite, pa gen bon piblisite a. Sa vle di tout moun ap pale. E pandan m ap di sa, m ap tou fè yon parantèz. Tout nèg sa yo te wè la, jounen jodi an la mwen menm nan otèl sa la, Mande Dayiti, mande Joe. E mwen t peye otèl mwen. Se mwen t pase 4 mwen m peye otèl mwen. Epi jiska mentnan la, m pran yon machin depi Miami. Ok, m vin la. Mande Joe pa banm yon goud la, jiska mentnan. M wè a ki figi m pral mande nèg sa yo kòb. Dayè tout spektak yo a ba yo anile. Men tout lòt nèg ou te wè la, yo tout nèt kite la nèt. Se sou kont do Joe yo te ye. Se sou kont do Dayiti yo te ye. Vwala poukwa m te di Lewa, fè yon ti deplase pou bay mèt moun ki pèdi kòb yo kanpe la pou yo wè yo. Jounen jodi an m la, e pa l madi, m check out la, m pral wè spam. Se sa ou pou n di Ayisyen an wi. Tankou nou panse nou pral pase m pami lafoul, nou panse nou pral fè moun yo pran m tankou tout moun sa yo. Se vre si festival la te fèt la fò Joe D'Haiti ta ranbouse m, men ant 3 pi mwa, m toujou Orlando. Se sa pou n di nèg yo. Sa vle di nou tout bezwen fè Boss Ben parèt mal, n ap pran pòz nou, n ap vire tounen. Mwen m pa moun sa yo. Mwen m se yon bizisman m ye, m ap travay mwen menm. Nou pa pale bagay sa yo. Ou pa wè Guy Wewe, li kanpe, yo pa menm ba l chans pou l pale. Ou pa wè jounen jodi an tout moun ap pale de Boss Benz, tout moun ap di Boss Benz sesi sela. Men nou pa t ban m chans pou m pale. Nou pa ban m chans pou m pale, pou n ka pale pou mwen. Lè jimo, m salye nou ankò. Si nou vle pataje sa, mesye dam, n a pataje l. Yo pa ban m chans pou m pale pou yo ka al di bagay yo vle. Jounen jodi an, si Boss Brens pa t enpòtan, si Boss Brens, poukisa nou pa janm imajine jenès la? Poukisa se sou mwen menm moun yo kreye sa yo kreye a? Malerezman, sa fè m mal pou Guy Wewe. Men, sa yo moutre nou e pa sa non. Guy Wewe vin ban m lanmen avan, apre sa w wè l kanpe la, n ap tann pou chak moun pale. Men moun yo, oh, oh, yo gen yon ajannda. Chak moun sa w wè te la, yo gen yon ajannda. Chak fake jounalis sa yo, sa k gen paj entènèt, tifi w wè te cho a dread la nan tèt li a li menm, tout nèg youn rayi lòt. Youn ap pale lòt mal, youn ap kriye paske yo nan menm koral la. Men lè yo wè m, yo di gèt men pandan m ap di w sa la, rele Joe, rele Dayiti. E mwen te peye machin mwen, mwen te bagay, yo p ap di n sa, y ap fè Boss Brens parèt awogan paske mwen menm m se yon nèg, mwen m pa achte figi moun. M di verite a. Jiska mentan m la la, e m pral wè se pa m la. Mwen se mwen te rele Dayiti yè. Ni Dayiti k ap fè festival, ni Joe, youn pa t rele m pou di Boss Brens, monchè, mèsi dèske w te vini non la. Men y ap rele nou paske nou menm nou fake, n ap kouri dèyè sa yo. Jounen jodi a pa vin moutre m ke Boss Brens popilè. M gen 14 an nan domèn sa a la. E jiska mentnan la m pa ko gen yon dola de plis ki antre nan pòch mwen. Malerezman anpil nan nou se sa nou kwè nou menm. Nou kwè nan fè like, fè view. Men at the end of the day kisa sa itil nou? M vle jenès la eseye konprann ke toutotan ke w ap fè hit, yo pa ka ba w kontra de 3 milyon. E sa n fè? Nou, o m gen non, bon, ça fait 50 ans, je suis à la radio, à la télévision, vous savez, e anyen n p ap regle. Gonfle vwa pa peye bil. Lè m vin la, lè ban m check out lan la, check out yo ban m nan la, se mwen k peye l. E sa k fè m mal, yo fè Guy Wewe parèt mal. Wè tout moun nèt bezwen pou yo, yo bezwen pou parèt pou moutre ke se yo menm k ap mennen. Yo bezwen pou parèt, paske poukisa an 3 pi mwa, tout kamera sa yo, lè nèg ap di Boss Ben bezwen fè like, fè view, èske n wè m mete sou YouTube? Èske n wè m mete sou Facebook mwen bagay ki pase yo? Junior Rigolo pran l la, l gentan wè 50 mil moun wè l, l ap fè kòb. Tout moun moun, tout moun ap fè kòb. Tout y ap joure, y ap fè kòb. Nou jis wè ti tèt nou pou n fè yon 100 dola, 200 dola. E jenès la nou menm. Ba l chans pou l aprann yon bagay de nou menn. Ou panse ke kòmsi BS pa ta renmen la se de li y ap pale konsa la? Mwen menm m pa bezwen pale de mwen, mwen m bezwen lajan. M bezwen enspire moun, m bezwen aprè lè m vin tounen BS pou lè nan yon nèg tankou BS, lè BS ap vin nan yon spektak, se jet prive wi ta pou sipoze al chèche l. Paske l fè bagay. Men nou fè bagay pou rete pou non n ret konsa. Yon moun tankou Koupe Kloure, se yon wa koupe. Ki otèl, ki sa t gen an Ayiti kòm pou n ta di sa se Koupe Kloure? M ap batay mwen menm pou jounen jodi an, pou lè m mouri m kite yon bagay. Si m pa gentan kite, moun ki aprann de mwen a kite. Se sa m mande jenès la. Oh, m gen 5000 moun k ap gade m, m gen 10 000 moun k ap gade m, epi bro, kisa sa itil nou man? Tout moun jounen jodi a ap pale de sèl moun, papa yo Boss Benz. E poukisa n pa t janm pale de mwen? Poukisa ou panse ke lòt, gen de nèg ki jalou, a di, gèt mesye. Oh yo bat Boss Benz, bat Boss Benz. Enben se Ayiti m ye la? Oh nou panse kòmsi mwen menm moun ka bat konsa. E lè n ap fè sa san ke nou pa rann kont, lòt la t ap jape, oh, oh, yon nèg apèl di m oh pou m pwouve l te m t al lekòl. Bon, m pa ka menm pwouve w ke m t al lekòl. Bon, kisa w ye? Premye mo w poze m kesyon, w di m pwouve w, m di w mwen m pa gen pou m pwouve w, ou sòti pou bat mwen. Se konsa wi. Se diktati, kòmsi nèg la di w yon bagay ou gen dwa pou w di wi, ou di non. Nèg la di w non! Epi w wè moun ap jape. Epi objektif lan di men poukisa tout moun ap kouri dèyè Boss Benz? Waw! Se kòmsi yon bann mouch ravèt k ap kouri dèyè limyè a. E yo kouri dèyè w, yo pa ba w chans pale. Lè moun ap pale, mezanmi, lè m te lekòl, y aprann gen entwodiksyon, devlopman, konklizyon. Mwen menm, menm entwodiksyon an m pa ka fè. Jounen jodi a, tout kote ap pale de Boss Benz. Mèsi dèske n pale de mwen. Men kisa sa itil mwen? Kisa sa jenès la ka aprann de sa? Jenès la aprann ke malerezman se nou menm k ap bay moun mikwo, malerezman se yon bann direktè dopinyon. Yo wè figi nou jan nou ye a. Yo wè figi nou se ke anpil moun pa gen chans pale. Yo wè figi nou se a kapòt ou san kapòt. Souse ou avale. Yo wè figi nou se zen pete, entèl te kouche entèl, epi kisa sa fèt? Pandansetan, la Orlando, la Orlando, Miami, Ayiti, Kanada la kounye a m pa ka ale paske yo di si m ale la fò m fè 14 jou fèmen nan yon kay. Y ap prezève pèp la, y ap prepare pèp la kont yon epidemi e nou menm nou pa menm kyè pou n di moun pa pase dwèt yo anndan bouch yo ni nan nen yo. Yo la nan mouda Boss Benz, ou m pa vle wè misye. Epi yo pa konprann ke w ap fè yo fè efò. Jis pou di n ke, e, jis pou n di ke, lè BS di yo wè m tankou yon senp ti kon, men, senp ti kon ki pa achte figi moun. Si se senp ti kon, e lè m vin la, m ka pase kat mwen la, pou m fè 4 jou la, pou m pa rele nèg, pou m manje. M gen machin lokasyon m la, m pran nan Enterprise. Si se senp ti kon, pou kòmsi pou moun pa achte figi m, pou alò pou pa achte figi moun. M pito senp ti kon sa, yon senp ti kon ki ka kreye. Yon senp ti kon, lè yon jèn gade li di monchè akoz de ou m anvi dekouraje men w di m pa lage si yo fè l nou ka fè l tou. Wi bon senp ti kon. Yon senp ti kon ki pap bese figi l devan moun. Ayisyen an depi l pa ka itilize w, li di w frekan, li di w awogan. Jis pou m moutre n ke mwen m pa achte figi moun. M ap mouri debou, m pap mouri ajenou. Tout nèg, tout animatè w te wè la, yo tout nèt, Yo pran yo tankou ti bann kabrit. Epi, tout, yo t ap ba yo manje, sèlman yo t ap ba yo manje, men chanm otèl kote yo t ap dòmi, e peye yo te peye l pou yo. Mwen menm, e pa pou di yo pa ta ka peye l pou mwen tou, non. Men m te fè chwa m, m vin la, menm jan m te fè ane pase, mwen menm, m peye afè m, apre sa m di Dayiti, sa k genyen la a. Men li te koute tan, epi li peye m, li ban m kòb mwen. Men jounen jodi a, ann poze tèt nou kesyon, tout animatè sa yo te la, se vre festival la pa t fèt, men bal yo, Dayiti Joe te vann bal yo, gen yon Nu Look ki t ap fèt, gen 5 la t ap jwe, ou pa wè yo youn. Pwomotè sa yo ki peye kòb y achte bal sa yo, si chak animatè sa yo te di monchè, e ann fè yon ti videyo la, chak te mennen 10 moun, 100 animatè miltipliye pa 10, ou wè konbyen kòb pwomotè sa a fèt? Sa vle di nou tout te nan vil lan la, men pou kisa? Nou bezwen pran pòz nou. M ap di Tito mèsi dèske Tito m rive Kafri Kreyòl, Tito di m fè yon ti videyo, m fè yon ti videyo, 10 000 moun gentan wè. Apre sa, moun yo debake nan bal la, menm si yo nou t al batay aprè. Men jis montre n ke lojik lan se ke moun sa yo p ap janm renmen m paske m pa fè pati moun sa yo. Gen nèg k ap batay la pou tikè avyon, pou fanm, pou rad. Mwen menm, menm, m ap batay pou m ede jèn yo avanse. Nou ka di sa n vle, jan n vle, m ap repete l ankò, jounen jodi an, kisa sa itil Boss Bens? Kisa, ki nèg k ap fè festival la t pa ta renmen yon hit konsa? Mwen menm, sa pa mete yon goud nan pòch mwen. Kisa, ou pral fè m fyè? Enben, se sa yo fè n fyè, wi. Yo fè Polky fyè pou l ap di je t'aime. Men kounye a, kisa l itil li? Li se nan kominote a, yo fè de konkrè, yon jèn ka di l aprann la. Jèn k ap aprann nan, menm jan pastè, yon pastè m gen Kanada di, pitit li ap gade bagay la, pitit li kriye. Paske timoun nan ap viv Kanada, li fèt Kanada, li di, yo, on a le droit de parler, man. Ou fin pale, bay nèg la chans, man. Se menm bagay k ap pase nan paleman an wi, se sa n fè wi. Se menm, wè Ann majistra Ann di sa. Jounalis yo pa onèt. Nou tout chache fè bòz. Kòman ou konprann yon nèg di, oh, pwouve l, pwouve l. Yo, men se menm bagay k ap fèt anndan paleman an, nou reflete la. Men m pa gen pwoblèm m ap pale. Kite, yo, lè yon moun kanpe, moun nan di tèl bagay, men kite l ba l chans pou l devlope l. Epi ou konn sa k terib la? Si e Guy Wewe t ap pale, yo t ap kite l pale. Jis pou montre w ke moun yo gen yon pwoblèm avè m, se kòmsi yo gen pwoblèm avèk yon sistèm. M pa gen pwoblèm avèk yon grenn moun. Okontrè, wè m met foto Guy Wewe, l p ap fè l paske misye pit podyab kite moun yo ap mete l nan erè. Junior Rigolo, pa gen nèg ki pi ipokrit nan biznis sa. M pito fè yon nèg konfyans, yon nèg ki ap di w bagay la jan l ye a. M pa vle pale ak Boss Benz. Menm jan Guy Wewe te di m p ap chita ak Boss Benz. M fè misye konfyans. Men tankou yon nèg k ap ba w kou nan do, tankou Junior Rigolo, se animatè ayisyen ki pi ipokrit ki gen nan biznis sa. Mwen menm Boss Benz ki di l. Junior Rigolo, Junior Dorcin se animatè ayisyen ki pi ipokrit nan biznis sa. M di l, m ap repete l. Junior Rigolo se animatè ayisyen ki pi ipokrit. Li pran pòz l avè w, l ap bagay, men wa ipokrit pa w. Bòz sa w, mesye, m toujou di l, Junior, on lè m ta pral sot Montréal avè w, m ta pral Ottawa nan Kanada, m di w, le génie n'a qu'un siècle. Ou te di m ke Michael Jackson, ou w ap defye l. M te di w menm Michael Jackson pa reyisi defye sa. M vle jenès la, lè nou pale pou jenès la konprann. Ey, moun sa w nou wè la a, yo tout youn ap bat a lòt. Sa k gen radyo sou entènèt, sa k gen yo. E m vle Guy Wewe konprann ke tout moun sa w te la pa gen youn ki zanmi w vre. Tout nèg sa yo Guy Wewe, tout fanm sa yo, y ap use ou. Ou pa wè avan n te fini, dènye fwa lè Madan Djo avèk Fabyèn te fè n antre nan biwo a, n te chita, n t ap pale a. Ou pa wè ou t ap byen pale. Ou pa wè kou lòt ti dam ki dread la, m pa konnen, m pa te bay biyografi. Ou pa wè kou l parèt l ap fòsing epi w eksite. Sa vle di kisa? Moun sa w ap antre bagay nan tèt ou, ou gen fanmi pou bay manje, ou gen yon karyè, pa swiv moun sa yo. Ret moun ke w ye a, moun sa yo, tout moun gen ajannda yo la nèt, tout gen ajannda. Dayè m konn tande anpil ap pale w mal. Sa vle di kisa mwen menm, e mwen menm sa tou m te pran tan m ekskize m oprè de moun yo paske ou pa t pale. Ou pa wè lè w pa pale, ou rete byen trankil, nòmalman. Bravo, Guy Wewe ap tann fin pale, men m pa ka fin pale paske moun sa yo, chak mo m di yo rele anmwe. Men, si sosyete ap gade, gen anpil moun ki tèt yo, yo vann tèt yo kre, si tèt yo pa t vid, y ap gade, y ap di, men, yow, men kite nèg la fin fè deba. Paske, se menm bagay palman an, moun nan di yon pawòl nou rele anmwe. E nou se direktè opinyon. Jounen jodi a, se tris pou gade pou wè tout moun nèt ap fè live. Carel pa t la, kounye a tout ap chache buzz. Men kisa sa itil nou, menn? E gen moun k ap eseye fè festival la parèt mal. Guys, m swete ke n konprann sa. Menm jan BS te di, m t ap fè sa pou m chache atansyon. Atansyon de kisa? BS ou fè tout vi w gen atansyon bro. Kisa l itil ou man? Tout moun sa yo k ap fè zen sou Facebook sa la, nou bay Polky atansyon, krèk koko atansyon. Kisa l itil li? Se konsa w ap fè moun panse se yon gwo bagay m jwenn la atansyon. Atansyon pou fè hell. Si se atansyon pou m fè 5 milyon, pou m fè 1 milyon. Jiska mentnan medam e mesye, m pa janm ko jwenn yon sponsor akoz de sa t pase a non. Men kisa m di jenès lan la a? Oh m ap mennen. Eyy. Misye ap di oh m ap eseye kreye enmi. Men limyè pa janm byen ak tenèb. Depi fènwa yon kote limyè a parèt se fò w al kouri. Sa vle di ou panse m pral achte figi moun pou m fè moun renmen m? Tout moun sa yo ki renmen m, ki alò ki t ap pale m mal yo la, yo pa janm di w m te bon pou yo yon lè non. Depi yon moun ap pale w mal de yon moun, yon jou fò l di a misye te bon pou mwen wi. Yon bann moun k ap pale m mal, yo p ap janm di Boss Bens te ede yo. Pi wè jan m batay pou moun kòmsi ap tout jou depi yon ayisyen ap di oh misye BS bon nèg, Boss Bens bon nèg. Li manje 2 grenn jou, li dwe w lajan ou pa peye, l ap itilize w l pran w pou egare. Depi l di ah misye frekan menn, misye awogan, ah ah depi w wè l ap fè sa se paske l pa ka use ou. Le jou moun nan pa ka use ou, l ap imajine l ap di w depi yo bezwen tiye chen yo di l gen raj. Fè pran egzanp lan lekòl la. Chak jou w ap bay kondisip ou an woulib. Gon yon jou w di ah m p ap ka rete non, m prale m gon biznis m pral jere. Ah jou sa l gentan fache avè w. Fè 99 jou ap bay ayisyen manje, pran swen l, fè bagay pou li gratis, voye l monte. Sou santyèm jou an di ah fò w ban m yon ti kòb wi. Ah monchè, sa te ki la. Ebyen se sa m bezwen jenès la konprann. Jounen jodi an m ka parèt mal, men ou menm ki jèn, pa gen bòz ki fèt la, pa gen anyen k fèt la. M t ap trè fyè pou m gade m wè sa k fèt lan la, non li m salye w. Sa k fèt lan la, e m wè m siyen yon kontra la avèk Sony, Walmart, epi m t ap di jenès lan men. Men kisa sa itil mwen la a? Oh, m pral fyè. Ebyen, se sa k fè tèt nou anfle. E sa k fè lè Junior t ap vin di m, oh, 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 nou ba w atansyon la a, e ou m alonè. Alonè de kisa? An, nou panse si n te gen kòb la, se kay Joe a n ta pral chita al manje la a? Lè BS ap di Joe ban nou manje, Joe peye otèl pou nou. BS, Joe pa t ban m manje, li pa t peye otèl pou mwen. Oke? Sa vle di kisa la, mwen menm m te vin la, ni lokasyon machin mwen, depi Miami m sòti avè l jiska mentnan ni Joe ni Dayiti. Pale avèk nèg sa yo, ban mwen bann ladan yo, ou konprann, ki panse yo fin rive. Mwen menm m pa konsa. Pa met Boss Bens nan ligne sa. Mwen menm m pa yon sipèsta, m se yon travayè mwen menm. M se yon travayè, e lè m ap travay la, m vle fè jenès la konprann ke anpil nan nou k ap pran pòz n ap mennen yo, nou jis konnen non nou. Non, gen yon nèg la k ap fè truck la, gen yon nèg la k ap fè Uber la. Yon bann animatè la, yon bann moun ou te wè la, ou ka ba yo manje pandan 2 semèn. Wi, gen yon bann ladan yo la, lè y ap vin Miami la, se zanmi y ap rele pou zanmi ba yo yon ti kote pou yo dòmi wi. Mwen, lefètke mwen menm m pa fè l, sa vle di ke nou kanpe kont mwen. Ou konn pwoblèm ayisyen an gen, olye l pran konsyans pou l di ke Ou di l, tankou w ap gade Pastè Blaze, se yon nèg m renmen, mwen m renmen Pastè Blaze, ki pa gen yon nèg k ap fè m pa renmen l, paske m ap gad Pastè Blaze depi lè m te nan segond. Depi m nan segond m ap gad Pastè Blaze, k ap fè moun ri, k ap bagay, ki t ap denonse yon bann gwo bagay pastè yo kounye a nou wè se vre. Men yon nèg tankou Pastè Blaze, m pa gen pwoblèm avè l. Men sèl mesaj m ap voye bay Pastè Blaze, Pastè Blaze fache, paske m di, nou t ap trip. Nou di 3 nèg nan yon chanm otèl. Bon, se si ke yo 3 pa nan chanm otèl la, men m konnen yo 2 a. Li menm ak Mazora, se si ke y ap dòmi nan menm chanm otèl. Menm jan tou mwen m te ka dòmi nan menm chanm otèl ak bouk sa, nou chak sou kabann nou. Men m pa wè poukisa yon nèg fache, nèg yon nèg fè tout vi l ap joure moun, di betiz epi kounye a pou fache. Bon, Pastè Blaze, m still, menm jan w wè l di, misye di m, imajine w bouch, Pastè Blaze di bouch mwen, bouch mwen gen movèz odè men m pa ka fache pou sa monchè. Bon, 1, li pa gen, Koul G, Koul G, Koul G sa k gen la Koul G? 1, li pa gen movèz odè, 2, e vre, 2, si l te genyen, m t ap annik al achte bwòs, m t ap al pran medikaman. Si yo di m, si yo di m bouch mwen gen santi, sa pou m gen pou m fè? M pa ka fache, man. Se pou m jis kòmsi pran sant li, ha ha. Si l santi l di jet, bon, m al lopital. Epi se sa wi, Ayisyen an. Lè w di animatè w abiye sal, man, ou gade, èske m sal vre? Si w sal, abiye, man. Si w vin la, yo di w sispann ap dòmi nou 14 nan yon chanm otèl. Gade, ou di 1, 2, 3, 4, oh, 4, oh, 12, ok, mesye, sa bòs ben di. Nou pa ka fache pou yon reyalite. Kòman w konprann pou yo di w Pòtoprens se yon peyi ki sal? Kòman w konprann Donald Trump di se yon peyi, yon twou kaka? Nou fache, men wi nou yon twou kaka li ye vre. Kòman w konprann ke yo di w kòmsi ou pa ka animatè, ou kòmsi ou vin la se kay matant ou pral dòmi, mezanmi. Ou pa ka fache pou sa, se vre, se la reyalite. Men poukisa nou pa konprann kòmsi, kòman w konprann, lè w di Ayisyen yon bagay pou l chanje, l fache, man. Si yo di m Bòs Ben cheve w pa fèt, Midlèn Nubien m salye w. Men si m di gèt cheve a pako fèt vre non, m al fè l. Olye Ayisyen an pran konsyans, olye Ayisyen an konprann pou yo di w pa gen wout nan peyi an. Oh, ou pa vle wè phtk, oh, ou menm, ou pa vle wè Aristide. Fò n di jenès lan les vraies affaires. Lè yo kanpe yo di nou nan Montréal la nou pa gen yon sal, yon seri k ka pran 500 Ayisyen. Tout jounen nan dèyè Italyen yo. La, la w ap gade pou wè nan Le Palace la, la Orlando. Poukisa Ayisyen pa ka gen yon bèl sal konsa, nou pa gen anyen. Olye moun nan ta pran konsyans, oh, nou toujou ap pale Ayisyen mal. Lè w kanpe w di mezanmi pa gen yon bank ayisyèn. Oh, sa, ou ap pale yo mal men yow, se vre bro, ann pran konsyans ke pa genyen vre. Lè n kanpe di, oh, n ap pale Wyclef mal. Men Wyclef pa, e pa Ayisyen t fè l konsa. Si n te ka fè Ayisyen entènasyonal, valè djaz nou gen la, nou sipòte yo, n achte tikè yo. Lè m lage yon ti videyo, m di, imajine w Dayiti ap fè yon festival la, ou soti jous an Frans, ou peye tikè 1000 ewo, ou vin la ou peye otèl 500 dola, ou lwe machin 350 dola, ou depanse 5000 dola pou vin nan yon festival ou fè yon semèn, epi lè nèg lan rive l di w yon tikè vip 100 dola, ou di w pap peye l, o, a monchè ban m vip a. Kilè li lè li tan pou animatè ka kanpe di bagay sa yo man? Kòmsi, kounye a la m pral al West Palm, m pran machin sa m pral met gaz ladan l, kòm gaz sa se pa pou Ayisyen li ye, m mete 50 dola gaz. Epi kou m rive nan yon restoran ayisyen, m di, ah, ban m rabè non, man. Hey! Li lè li tan pou n di ke fò nou peye. Si w se zanmi m ou ye, si m gon m ap fè yon show, se ou t pou sipòte m. Nèg la ap fè bal la, la pa mande l tikè VIP. Men, si n pa ka kanpe pou n di moun yo bagay sa yo, man, ki jan de tip d'animatè ke nou ye? Ki jan de tip d'animatè ke nou ye? Men Shawty B ap fè New Look la mwen menm. Li envite m, tout nèg ki te la, m gen Jean ki te la, m gen Max ki te vini, boksè a te vini, n ap di mesye chak nèg fò n achte boutèy non wi. 200 dola yon boutèy Remy, Remy Martin. Sou ti tab kote m te ye a, minimòm gen 1000 dola k fèt. M pa peye anyen, e mwen nou avè m la mesye fò n peye. Èske n konprann? Gibson Kafe Kreyòl la, lè m rive la, m pa ka rive Kafe Kreyòl, m pral manje griyo moun yo gratis. Fò m peye pou m ede l. Men nou menm tou, lè nèg yo fin peye konsa, lè Boss Benz ap fè show a, fò nou konprann ke fò nou ede l. M pa gen pyès respè pou pyès nèg k ap vin pran pòz nou, nou t ap mennen, sesi sela, gen respè, respè the hell. Money is the shit. M toujou di sa. BS di, m fè sa pou m gen atansyon. Valè moun ki gen atansyon la, sa yo itil avè l? Les jumeaux, m salye nou, m salye chak moun ki te pran ti tan pou te gade m, paske la, m pral al lage la. M swete ke nou konprann mwen, m ap repete l ankò. Moun k ap eseye kreye beef ant mwen menm e Guy Wewe yo, jounen jodi an, Guy Wewe, si l entelijan, l ap wè aklè ke yo pa menm ba l chans pale, beef e pa pou li. Moun yo jis ap eseye yon kanal. Ti dam ki dread la, li menm li di mo pa mo. Si Boss Benz fè lapè ak Guy Wewe, menm malgre m pa t janm gen pwoblèm kòmsi pèsonèl a nèg la, biznis, li p ap bon, li p ap bon si Boss Benz fè lapè avè l, ou Boss Benz pral vin nan dèyè l. Sa vle di mwen menm m ap mache nan dèyè moun, kisa w fè se yon vye paj Instagram ou genyen, kòm tout moun ap ba w, ap envite w, yo envite w tou pou yo ba w tikè avyon, epi m pa konn konbyen nou dòmi nan bagay yo, epi nou panse kòmsi nou medya. Ou konn pwoblèm anpil Ayisyen genyen, nou twò santimantal. Yo melanje biznis avèk vi prive yo. Se biznis w ap fè menn. Nèg la ap pale, oh, m gen madanm. Sa madanm ou vle di nan biznis? Oh, m gen fanmi. Sa pi, èske ou panse yon nèg ki nan lame amerikèn pral parèt la, li, koulye pou l al tire, pou l antre sou enmi an, li pral di lame enmi an, oh, mwen m gen fanmi tou, m gen kay, m gen, non! E showbiz li ye menn. Lè nèg la kanpe li di yon bagay, pastè Bazil kanpe di, oh, bouch Bòs Ben santi. Bon, moun ki konnen m, yon flannè tankou m, Koudji, yon nèg tankou m, m pa t ap janm ka gen bouch santi, paske nou kwè nan ijyèn, men lè l di l la, nèg la, l ap trip. Mwen, pou mwen menm, e trip l ap trip. Nèg la ka di sa l vle. Menm si nèg la kanpe joure manman m, e trip l ap trip, wi. Ban m yon segond. Hello? Ok, di m ap vini nan 2 minit. Ay, ay. So, guys, fò m ale. Koudji, m salye chak moun ki te anba live sa a. M swete ke nou konprann ke jenès ayisyèn nan pa kite yo mennen kote y ap mennen nou an la. Gen anpil nèg, nèg yo fache avè m, paske se sistèm nan yo ye. Yo konwonpi. Lè yo pati, yo bezwen montre moun, moun ap glorifye yo. Mwen menm Boss Benz, m p ap janm ka glorifye sa k pa merite glorifye. E mwen menm m di l, si nou vle, rele mèt festival sa, rele Joe, rele Dayiti jiska mentnan, pa gen nèg ki ban m yon goud la. Si yo ta ban m, li ta bon pou mwen. M gen 14 jou la, si m al Kanada, li p ap bon pou mwen, paske m fò m al ret anndan. Paske si m al ret anndan, bon, m p ap ka fè biznis, paske yo di 14 jou anndan yon kay, ou pa sòti menm si w pa gen maladi a. Men ti manje sa yo m sot pran la, se sa m bezwen jenès la konprann ke jenès men pwòp, menm jan Matyas toujou di l, kwè nan tèt nou. Tout moun k ap fè bòz, k ap fè zen yo, se paske Bòs Benz devan nou. Bòs Benz devan nou, sinon nou pa t ap menm okipe m. Non pa m se Jean Monsieur Benz, Bòs Benz, malerezman, lè Ayisyen an vle avanse, yo di, a misye fou. A, wè misye gen foli milyonè. A, misye gen foli. E poutan, se bon foli, si yon nèg gen foli milyonè, ou pa gen foli fè zen. Met nan tèt nou, m pa jwenn anyen nan zen k fèt la. Met nan tèt nou, sa k pase la yo, li pa itil mwen yon mèd mwen menm. Li t ap itil mwen, se lè m ta gade pou m wè Sony ap rele m kounye a la, Nike ap rele m kounye a la, epi m wè gwo bagay ap rele m, epi kounye a m di, bon, you know what, m t ap di lajenès, lè w fè zen, lè w fè bòz, men sa l ka ba ou. Men jounen jodi a m rete la, moun ap pale, men pale de mwen, pale anpl. 14 an m gen la, e pa Facebook ki fè moun ke m ye a. Non pa m se Jean Michel Benz, Boss Benz rete pozitif, pa bliye ke anpil nèg nan biznis sa, nèg yo fake anpil, e mwen menm m di w sa, Junior Rigolo, pa gen nèg ki pi trèt nan biznis sa. Ou konn poukisa l pi trèt? Li toujou ap di Boss Benz se zanmi m ou ye, zanmi m ou ye. Lè m ap tande background, jan misye ap pale, m te konn anpil bagay deja. Junior Rigolo trè trèt. E si m wè l, pa pou di m pa pral di l bonjou non, n ap pale. Men m konnen m annafè avèk yon trèt. E pastè Junior nou trèt, an bann lòt. Guy Wewe, podyab, m wè w tankou yon ti mouton nan mitan moun yo, y ap use ou. Wa di m te di w sa, gon lè se yo menm k ap leve nan dèyè w. Kout Goudji, m salye w, m renmen w anpil frè m. E n ap wè byento. E pa gen pwoblèm. Epi tout moun k ap pale yo, yo mèt kontinye pale. N ap travay. E Jezi pi fò. M ap salye kounye a e Kawo Dinamik, kawopwaktè sa a ki nan Brockton, yo gen 2, yo nan Boston, sipòte yo. Michel Hilaire, konprann, CISC, Canada Inc, konprann, antouka tout lòt moun sa yo ki kwè nan Boss Bens, ki ede m gen lajan nan pòch mwen, paske se gras a moun sa yo ki fè ke m pa menm jan ak lòt moun sa yo. Non pa m se Jean J Benz Boss Benz, modèl jenès la, men pwòp, n ap rete pozitif, nou p ap lage. Les jumeaux, Bondye wè w wi. Alright, love you guys. E m ap di ke m pral desann Boston, e West Palm la. E petèt, m pa ko konnen, paske m poko pral Kanada la, paske Kanada la, yo fèmen sou mwen. M pa gen pwoblèm avè yo. Ale, Jezi pi fò. Fò m ale. Alright, pataje l si w vle. E pa bliye ke yo pa janm voye wòch sou mango ki vèt. Se sou mango mi ki yo voye wòch. E ou menm, Mackenson m salye w Miami, ou menm, Boss Benz enspire w avèk yon enspirasyon, ou menm, Boss Benz enspire w avèk yon pawòl li te di, pa bliye ke pataje sa e di sa, di lòt moun yo. E pa bliye mezanmi, kowonaviris la se yon bagay ki serye, fè atansyon, pran swen tèt nou, pa kite moun sa yo k ap mete n nan zen, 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 zen. Gen yon bann moun la n ap gade pou wè la moun ap pran pòz yo zanmi w, gen yon bann la, yo t ap pran pòz yo zanmi, yo t ap pran pòz y ap pran pou mwen. Lè patnè trèt a Patrick la te konn ap ban m frap, jounen jodi a yo menm ki yo kanpe anfas mwen. M p ap okipe yo, paske yo still ret kay moun, ou pa ka di m w ap viv la a Miami, ou pa gen djòb. E kay moun n ap dòmi, konprann, jenn gason, tout san nou sou nou, nou te ka al aprann bagay, nou gen rezidans nou nan men nou, olye pou n al aprann yon bagay, n chita ap veye zen, ap rele moun pou fè zen, fè bòz sou moun, at the end of the day, yo wè anba nou. Non pa m se Joe M. Joe Benz, Boss Benz. Sèl animatè ayisyen ki gen pi bèl fanm nan HMI la. M ale, Jezi pi fò.